Bonswa mes chers amis, sa kap fèt, sa kap fèt? Nan videyo jodi an, mwen vin montre w kòman pou fè montaj videyo sou telefòn ou an. M konnen anpil nan nou, nou ta renmen koupe yon videyo, tankou li gen yon pati nou pa bezwen, nou pa konn kòman pou nou edite l e kòman pou nou mete tèks, kòman pou nou mete efè, kòman pou nou mete tranzisyon sou telefòn nou an. Ebyen jodi an mwen pral montre w kòman pou fè sa. Avan m ap envite w abòne ak chanèl la, paske sou chanèl sa w ap aprann anpil bèl bagay. Ok, premyèman ou prale sou telefòn ou an, ou pral nan Google Play, w ap download pwogram sa ki se Video Show. Men gen anpil lòt pwogram. Men, mwen menm, ou ka download Video Show a. Kòm mwen se iPhone m gen, m gen pwogram nan deja sou telefòn nan, m prale dirèk sou Video Show. Men si se iPhone ou gen, ou pral nan App Store, ou pral download Video Show. E gen anpil lòt pwogram, anpil lòt lojisyèl ou ka edite videyo. Men, m fè sa sou Video Show. Ann ale. Se, oh, abandone. Ok, la ou rive nan ekran Video Show a la. Premye sa w ap fè, w ap klike sou modifikasyon videyo. Lè w klike sou modifikasyon videyo a, ou prale dirèk nan meni telefòn ou an. Prene pa egzanp, ban m chache yon videyo la pou m edite e pou m koupe. Premyèman, m pran sa, m klike yon videyo la, bon, m klike yon lòt dezyèm videyo, m klike sou dezyèm videyo sa, e m klike sou sa ankò. Sa di, m seleksyone 3 videyo. Lè m seleksyone 3 videyo a, ou wè, gade adwat. Adwat la anba nèt, w ap wè l make 3. Sètadi m ajoute 3 videyo. Epi m klike sou ajoute a. Keleswa w iPhone ou gen nan men w, keleswa ou gen Android nan men w, se konsa l ap monte. Ou klike sou ajoute. La, lè w rive la, sètadi m rive nan kote pou al edite videyo a. Ah, internet. ¿Qué pasa? Ok. M boute volume mwen. La, ou klike la pou li videyo ke w ap edite a. Sètadi, sa se prezantasyon chanèl mwen an. Kounye a la, w ap klike sou modifier un clic. Modifier les clics, sorry. Wè la, premyèman, li, w ap wè, w ap gade anba, w ap wè li tou wouj sou klik k ap edite a. Si m pa vle edite klik sa, m ap klike sou premye a. A di sou premye sa, si m bezwen koupe on ti kal ladan, tankou prene pa egzanp, si se Wawa Admin Service sa sèlman m bezwen, m pa vle rive nan prezant la, lè m rive la, m gade konbyen minit li dire, epi w ale nan ti ikon sa ki tankou sizo a, ou klike sou li. Lè w klike sou li, sa se pou ou koupe videyo a okòmansman, sa se pou koupe lafen an. Tankou m pa bezwen prezant la, m ap avanse sizo a jis la, epi m klike nan ti V ki adwat la, anlè a. A di, m klike la, sètadi sèl Wawa Admin Service la k ap parèt, lòt la p ap parèt. Prene pa egzanp, si se twazyèm nan, m bezwen edite, m klike sou twazyèm nan anba nèt, nan twazyèm klik la. Twazyèm klik la se toujou Wawa Admin Service la. Sa di si m bezwen koupe. Wawad News Service la, m klike sou montaj, si ti ikon ki tankou sizo a. M klike sou li, tankou m avanse adwat mwen, m avanse l, m avanse l, m avanse l, m avanse l, sa vle di m pa bezwen multi service la, lè m rive la, m koupe l. Bip! Kounya, wè, m play li se sèlman prezant la ki afiche. Kounya la, prene pa egzanp. Ban m klike sou lòt twazyèm klik lan. Tankou nan videyo sa, si prene pa egzanp, m bezwen mete yon foto m anba videyo a, ou prale la, w ap fin seleksyone, w ap fin seleksyone lanti V ki anlè a. Epi, ou vle met yon foto, ou prale nan Canvas. W ap klike nan Canvas. W ap klike nan Canvas. Epi, w ap klike sou aryè plan. Gade w ap wè aryè plan la. La, kounye a, m vle met yon foto m anba videyo a. Ok, m pran foto sa, m seleksyone l. Depi w seleksyone foto a, li prale dirèkteman anba videyo a nan aryè plan. Apre m fin ajoute foto a, ou seleksyone ti V a. Pa bliye, si w pa al anlè a pou seleksyone ti V a, li pa prale. Sètadi, apre w fin seleksyone foto w vle mete a, w ale, ou reseleksyone l la. Men, pa bliye ke tout sa w ap edite sou videyo show an, fòk ou mete tankou simi, fòk ou kalkile pou konbe tan ou mete l. Prene pa egzanp, si sa m sot mete a, m ap retounen nan Canva. W avanse la, pase la m pa, foto a parèt. M klike sou Canva. Si prene pa egzanp, m vle mete aryè plan. M vle aplike l pou tout klip yo, m klike sou aplikasyon a tout klip. Epi, m klike ti V a. Sètadi, lè w klike konsa, kounye a w aplike foto a pou tout klip yo. Men, si w pa vle ajoute, ou pa vle mete l pou tout klip yo, ou ale nan reglaj lan, ou anile l, ou mete chak klip ou ajoute, si w vle, ou mete yon foto diferan ladan. Men si w vle, ou ajoute yon sèl foto pou tout klip yo pou l parèt anba videyo a. Kounye a la, m prale pou tranzisyon. Prene pa egzanp, ou konnen chak klip, lè w ap edite yon videyo, chak klip ou mete, si w vle ou mete yon tranzisyon, lè lòt pwochèn videyo ap vini, pou l ka, lè l ap tranzite, pou ka wè parèt byen bèl. Paske gen anpil tip, anpil tranzisyon. Prene pa egzanp, bon, m al ajoute yon tranzisyon. Men pa bliye, chak videyo w ap mete a tranzisyon, tankou si w gen 6 klip videyo, ou met 6 tranzisyon ladan yo. M pral mete yon tranzisyon pou nou wè kòman ou mete tranzisyon an. Ou avanse adwat, sa vle di tout sa yo se ikon diferan. Sa se efè, sa se tranzisyon, sa se mozayik, sa se grafiti. Prene pa egzanp, m pral mete yon tranzisyon. Men tout tranzisyon. A di si m vle, m mete tranzisyon sa. Wè, lè Hotmail sèvis la ap vini pou l moute konsa. Si m vle, m ajoute tranzisyon sa. Lè Hotmail sèvis la ap vini, li vini pa anlè. Si m vle, m ajoute l konsa. Sa di sa yo se tranzisyon. Depi ou fin seleksyone tranzisyon an, epi pa bliye toujou klike sou ti V ki adwat anlè a. A di si m met tranzisyon sa, lè ekriti ap parèt, e jan w wè fòm tranzisyon an, se konsa l ap parèt. Prene pa egzanp, m ap klike sou fondue. Wè konsa fondue a parèt, m ap klike sou store. Konsa store a parèt. M ap klike sou blan, li parèt konsa. M ap klike sou syèk, li parèt konsa. Sa di konsa ou met tranzisyon sou chak klip yo. Sa di, wè. Efè. Prene pa egzanp, m vle mete yon efè. M vle mete yon efè la. Ou klike sou efè a, w ale, ou avanse videyo a dirèkteman kote ou vle met efè a. Epi ou klike sou ti kwa ki anba a. Wè la gen plizyè tip de efè. Tankou chwazi tip de efè a. Mwen konnen gen anpil nan nou ki wè la kòman efè a parèt sou videyo a. Si m vle m ajoute sa, ou wè kòman li parèt sou videyo a. Men pa bliye, sèl bagay pou pa janm bliye, chak ou fin ajoute yon efè, il fo ke ou peze ti V, ti V dij ki anlè a. Aprè efè a, sa di m fin met efè a la, m klike sou ti V a. Kounye a, m prale pou ti kè. Tankou si w vle met yon ti kè sou yon videyo, ou klike sou ti kè a, epi ou avanse videyo a kote w vle met ti kè a. Tankou, prene pa egzanp, m vle met ti kè a la, si w vle, ou klike nan ti flèch lan, ou vle redui ti kè a an piti, ou redui l an piti, ou vle fè l gwo, ou fè l gwo. Sa di la, m met yon ti kè anfas videyo a. Sa ki gen anpil moun ki ap upload videyo, ki pa vle wè moun wè vizaj yo. Si w vle, ou ka met yon ti kè sou vizaj ou yon fason pou moun pa wè l. Apre ti kè, m ale pou filtraj. Filtraj la se menm jan lè w ap gad yon videyo, ou wè tankou videyo a divize, ou wè chak, ou wè koulè, tankou gen nan filtraj la, li gen anpil tip de koulè. Tankou, prene pa egzanp, m ajoute filtraj sa. Epi, m seleksyone l. Pa janm bliye chak sa w ajoute, il fo ke ou seleksyone l pou l ka rete, apre sa, li pa p rete. Sa, kisa ankò ki manke? Modifikasyon, tèks, filtraj, ti kè, efè, tranzisyon, mozayik lan, il fo ke nan sou Android, w ap ka met mozayik. Men, sou iPhone sa, m p ap ka met mozayik. Paske, pou mete mozayik, il fo ke w pase nan faz VIP. Tankou, lè w pase nan faz VIP, ou wè kote ki make Mad with Video Show, li p ap make la, sètadi pa gen moun k ap wè nan ki pwogram ou edite videyo a. Men nan lòt pwogram yo, nan lòt telefòn yo, w ap klike sou li, epi w ap kite yon reklam pase, imedyatman reklam lan pase, w ap pase a mòd VIP. Alò, chak videyo w ap ekspòte, ou fè yon reklam pase, epi yo pa gen moun k ap wè nan ki pwogram ou edite videyo a si w pa di yon moun. Defilman de tèks lan, sètadi se menm jan lè w ap gad yon videyo, ou wè tèks ap monte, tèks ap avanse, tèks ap pase sou ekran. Sou telefòn mwen, m p ap ka fè l paske m pa achte pwogram nan. Men sou Android yo, n ap ka fè l byen alèz. Lè w tèmine fin edite videyo a, ou klike sou ekspòte. La, lè w ap ekspòte, yo mande sou ki sa w, sou ki tay ou vle ekspòte. Èske w vle ekspòte rapid? Èske w vle ekspòte 720 piksèl? Èske ou vle ekspòte l an 1080, tankou Full HD? Men sou telefòn pa m nan tou, m p ap ka ekspòte an Full HD paske m pa achte pwogram nan. Men sou lòt telefòn Android, w ap ka ekspòte an Full HD. Mwen konseye nou, lè n ap ekspòte, toujou pi piti, ekspòte an 720. Sa se videyo estanda. Lè videyo sa fin ekspòte, w ap wè imaj la pa twò grizon. Men lè ou ekspòte l nan mòd rapid la, videyo a vrèman grizon paske li ekspòte byen rapid, men kalite videyo a vrèman enferyè. Depi w fin ekspòte l, ou prale dirèkteman nan galeri telefòn ou, w ap jwenn videyo ou edite a. Dakò, mèsi bokou, se te yon reyèl plezi. M ap envite w abòne ak chanèl la. Dakò, babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo.